Apre sa, Leroy, yo te voye kòb la pou ou, patnè m? Wi, yo te voye kòb la pou mwen kanmenm. Ok, men nou gen kòb, nou gen kòb pou nou trip pita, men. Yo, apre sa, mesye, m cho, wi. Nou pa konnen, m gon travay menn, m gon travay depi 2 semèn menn pou m fè pou Maskwa, m pa janm ka fè travay la menn. Sa k pase, medam yo tèlman pa ban m tan nan vil sa menn. Chak jou se mete l anndan m, mete l anndan m, ou konprann menn. Monchè, m la pandan se tan w gen chans la menn. Fè travay ou atis. Apre sa, mesye, pa bliye pita, pa bliye pita, nou gon pòde mechan mechan la menn. Wè mwen menm, m pral kraze kokoye medam sa yo, se kòk, kòk, kòk. Ah, mwen, m pap ba w manti, bòs mwen, depi m rive yon kote, nou tout konn sa deja, depi m rive yon kote, bòs mwen, e sou mwen tout medam yo bloke. Travay non, Rich la menn. Ou pa fè yon travay, ou pa fè travay la menn. Mesye, pandan n ap pale a, men madanm mwen rele m la. Avèk madanm ou menm. Alo? Hello, bebe. Kòman w ye, cheri? Cheri, sa k ap fèt? Anfòm wi, cheri, ou konnen sa k pase, m anfòm. Cheri, depi m maten m pa tande w non cheri, sèl sa m anvi wè wi mon amour. Manmi, sa k pase, ou konnen m te gon travay pou m te remèt yon atis, se sa m t ap eseye jere a, ou konprann? So, moman pa gen tan menm cheri, m on ti jan neglije w, men se pa fòt mwen, konnen m renmen w anpil. E vre cheri, ou konnen m renmen w tou bebe. Apre sa, baby, nou p ap ka pale twòp non, sa k pase, ou konnen m ap jere yon ti travay pou Mass Power la, m on ti jan bizi anpil cheri, ou konnen. Tan m se pou ou, men m ap fin jere ti travay la, m espere m pa konnen w ap konprann mwen, eseye ekri m pito non cheri. Oh cheri m pa ka ekriw non swè sa paske m gon gaz nan dwèt wi cheri. Tonbe djab!